Se depi maten m chita la wè jodi a, pa gen kou a di la menm, menm, menm. M wè depi limena pase mesye, sa fè lontan, lontan m anvi wè se fanm sa wi. Li son bèl timoun. Ayayay, ayayay. E mwen pou di nou, men, e ti jen m pale w silvouplè. M pale w, tande. E pa pou dat m pa wè w nan katye a, kòman w ye menm? Mwen trè byen, mwen pa sa di. Oh, gade di boy, ah, poukisa w pa vle m manyen w? Ou vin pi bèl wi, cheri. Mèsi. Fason konpòte w nan zòn nan m renmen. Granmoun nan anvi poze do nan kè l. Granmoun nan pou di w fason lè w ap mache ou fè tout moun te pran byen wi cheri. Se vre. Se mwen k pou di w fason ke mwen renmen w. Sa kite mwen renmen w cheri pase. Se mwen non, w ap pale, pandan w pale, m ap tande w. Non cheri paske fò m touche two aswè a m fason mwen renmen w. Sa w gen menm cheri poze. Pa mwen non non. Mezanmi poukisa w pa vle m manyen m tande. Sa k pase w menm? Mezanmi, li resi touche m wi. Bon m di w, an palan de sa cheri, m renmen w wi. Se vre, m renmen w tou wi. Oh, mezanmi, gade fò ti chita cheri nou pale, mezanmi. Bon, sa k pase w, ou wè ma madanm mwen a mache, sa k pase w menm? Bonswa. Se, e, a, talè, se levanjil sa. Kòman ye demwazèl ou anfòm? Mwen trè byen. Non cheri, pa pran nan men. Poze w. Se levanjil sa ou pa janm pa gwo sou moun nan y ap mennen. Poze w. Chérie, ne touchez pas de la main de la servante, tande silteplè. Epi frè sa, sa pap ka fèt non, ou pap ka deplase pou madanm la non. E kouman m pa ka deplase avè l la, sa w di la? Non, ou pap kapab. Sa w fè a pap ka fèt, kanpe la. Ou se tonton Max mwen wi. Chérie pa sote. Ou konn sa Egzòd 14, vèsè 14 di? Hein, sa li di? L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Se pa vre. Si w rete nan silans ou, l ap konbat pou ou. Sa w ap fè a pa nòmal ditou. Ou se yon granmoun, yon jèn tifi. Èske w wè sa w fè a nòmal? Pa okipe nou se, pa okipe, pa okipe. Enben sa w ap fè? Mande. Sa derespektan, ou fin antre avè m nan pale, lè fini pou fini. Se sa cheri, se sa. Se sa. Se pa fòt ou. Se pa ou menm, se pa fòt ou. Se pa fòt ou. Ou ka defèt sa w fè a. Ou ka defèt. Non. Ou ka defèt sa w fè a. Non madanm. Ou pa ka defèt li? Non. Mesye wo. Mesye sa levanjil sa mesye wo sou moun nan yo. Mwen pran otorite syèl la kounye la menm. Mwen reklame dife ki nan syèl la kounye la menm. Kounye la menm mwen reklame pouvwa ki nan syèl la avèk le sang de Jésus ke sa w fè a defèt. Le sang de Jésus! Kote m ye la? Kote m pase? Oh! Mesye. Gade yon sèl levanjil mesye. E sa k pase w? Lefètke Letènèl ban m pouvwa, m mi pou m rache, pou m koupe, pou m derasine, e m gen pouvwa pou m defè sa w fè a. Mesye gade sa demwazèl la fè mesye. Kanpe la ou pa ka fè anyen. Le sang de Jésus! Le sang de Jésus! Mezanmi! Mezanmi ban m levanjil la non souple. Ban mwen non souple. Mezanmi madanm. Ou dakò pou pran l? M ap pran l. Men bon, w ap pran levanjil. M poko ap jete mouchwa non. Ou mèt ban m kenbe l pou ou. Ban m kenbe l pou ou. Non, ou mèt ban m levanjil. Ou dakò pou pran l? M ap pran l. M ap pran l. Ou dakò pou pran l? Wi, m ap pran l. Ou aksepte ansanm avèk tout kè w? Wi, ou mèt ban mwen. Dakò. Ou mèt ban mwen. Nan non Jezi. Mezanmi madanm nan, m cho. M apwoche devan ou ansanm avèk mesye Max. Mezanmi, mezanmi, mwen pran otorite syèl la kounye la menm. Tout sa ki te nan kò mesye Max, ke yo tout chèche kapye o non de Jezi. Le sang de Jésus, mwen deklare kounye la menm. Tout sa ki te nan ou, tout ap deplase o non de Jezi. O non de Jezi, ke dife syèl la anvayi w kounye la menm. O non de Jezi. Mesye Max. Mezanmi, mezanmi, kote m ye la? Oh oh. Bondye beni w mesye Max. Talè, pa m fanm vin nan men. Dakò pou pran levanjil? Ok, glwa pou Bondye. E sa nou wè se sa fè nan mond sa? Dakò. Ou se yon bèl jèn fi. Ou gen yon bèl avni devan w toujou. Ebyen sa sa fè nan mond la mesye? Leve men w. Fèmen je w. Repete apre m. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Kounye la menm. Kounye a menm. Mwen dakò. Mwen dakò. Pou m mache ansanm avèk ou. Pou m mache ansanm avèk ou. Mwen dakò. Mwen dakò. Pou m remèt ou lavi m. Pou m remèt ou lavi m. Kounye la menm. Kounye la menm. M ap mande w. M ap mande w. Mete dimansyon nan lavi m. Mete dimansyon nan lavi m. Fèmen tout je dyab ki sou lavi m kounye la menm. Fèmen tout je dyab ki sou lavi m. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Nan non Jezi gen tout pouvwa. Tout espri ki te kache dèyè tèt demwazèl sa, Tout vye sèk ki te dè tèt demwazèl sa, tout espri, tout alyans ki te angaje ansanm avèk demwazèl sa, mwen brize yo o non de Jezi. Mwen brize yo, mwen gate tout resèt ki te fèt sou non demwazèl sa, o non de Jezi gen tout pouvwa. Bondye beni w sè. Mèsi, manman. Kapab ale. Mezanmi, m ka swiv nou, medam, mezanmi. Mezanmi, m gentan anvi avè nou. Ban m di w, pafwa lè m konn ap pase anba lè legliz yo, gon ti konpa, mezanmi. Wi, lefèt ke dyab la vègle zye w, ou pa p wè anyen. Epi kounye la menm, Bondye fè w wè. Ebyen, pa gen pwoblèm, nou gade, n ap rewè, n ap rewè, wi. Men kote pou mò menm. Dakò, fò al legliz, mwen pito nan legliz la ki pi ba la, fò ale. Wi, pa gen pwoblèm non. M ap vini. Dakò, ou se yon bèl ti granmoun. Wi. Ou fè m kontan, ou di m bèl. Da, ou bèl ti granmoun, ok? Wi, pa gen pwoblèm non. Dakò, Bondye avè w, tande. Mèsi. Dakò, pran swen. Ok, sa va. Wi. Mesye, yo mwen pa sa fè mwen wè depi jodi a, mesye. M kite tout bagay dyab, peche, reje. Nan ki zan Bondye se bon. Gade, e voye men sou mwen, m santi yon gwo bagay. E m tou bliye tout bagay. Ou wè depi jodi a, boujwa sa pa egziste ankò. M ale. Senyè tout glwa se pou ou. M ale. M ale.